Mesaj, li ekri l pou l kapab ede nou e kòmanse ansanm avè nou sou chemen evèy espirityèl la. Ladan li pale nou donk fè pa melanje avèk materyèl. Paske se kisa w ap chèche? Se sa, matyè la. Li w ap chèche sa. Se limyè. Ok? Limyè la anba, matyè la anlè, l ap fonn rapid. L ale. Men si w kenbe l anlè, ou fè l konsa, limyè la domine matyè la. Enben se espri an k ap domine kò a. Enben se sa nou bezwen pou chak moun eseye kòmanse fè lakay li. Se limyè ki anndan an, espri ki nan. An pa rapò avèk sa ke nou poze. Vi yon pwofàn, oubyen yon moun k ap chèche limyè, ki poko jwenn limyè, pou m kapab di. Yon pwofàn se yon moun ki ap chèche evèy. Li poko jwenn evèy lan. Sa pa vle di ke evèy lan pa nan li non. Men li poko jwenn evèy lan, li poko jwenn pòt evèy lan, li poko franchi etap inisyatik. W ap wè tou ke gen de fo pwofàn ki tèlman fouye, yo konn di w, a, lè l fin li tèl bagay, li wè ke li inisye atravè plan. Enben, ou ka gentan inisye nan plan an, ou poko pran l fizikman. Lè m di w ka inisye nan plan, ou poko pran l fizikman, anpil moun ki pa, ki nan strikti kòmsi dur lan, kòmsi materyalis lan, y ap di w, ki bagay m ap di la, ki bagay sa m ap pale la, kòman fè ke nèg la di li ap, li inisye tandiske l pa pase nan okenn chapit, nan okenn lòt bagay, epi nèg la ap di l se anlè al jwenn bagay. Men se yon bagay ki senp, se paske moun sa k ap di w sa, li gon evèy malgre li jwenn limyè li poko jwenn lakay li li menm. Paske si moun nan di w li inisye, lè mèt asansyone, moun ki pase avan nou deja yo, moun ki rekoni pa plan, yo gen sa ki rele la grande loge universelle. Grande loge universelle lan, lè w inisye ladan l, se pa yon inisyasyon fizik ke li ye tanke tèl, men se yon inisyasyon ki rekonèt atravè plan an. Enben, lè yon moun rete l di w sa li menm, si w pa eveye ou menm pou w kapab kanalize l, pou w kapab oryante l, ou pral pèdi moun sa paske w ap di l konsa ke se yon inisyasyon fizik pou li. Enben, li gen dwa pran inisyasyon fizik lan epi li pa bon pou li tou. Paske li gen dwa pa t aple pou l inisye fizikman, men on aple à être initié dans la grande loge cosmique universelle. Donk, se sa yo ki pral diferansye inisye an avèk pwofàn nan. Pwofàn nan, l ap chache, l ap chache l fou, men l pa gen oryantasyon vrèman. Kounye a la, ou menm etanke gid, ou menm ki etanke eveye, fòk ou pran l ou mete l sou wout lan etanke tèl. Paske, lè w vin inisye an tou, gen de konesans ke w pral vin genyen, gen de bagay ke w ap fè tou, ke w p ap fè l. Pa egzanp, ann di ke, gon bagay m wè ke tout moun renmen fè, lè tatwaj, pa egzanp. Ann di ke ou tatwe tèt ou yon bagay, ou pa konn siyifikasyon sa w tatwe a. Ou gen dwa pral fè yon tretman, epi akoz de tatwaj ou enkane an ou an, li pa ka, ou pa ka jwenn, ou pa ka fè tretman non. Yo pa ka pèse pou ou, yo pa ka fè lòt bagay non. Paske, nan tan ansyen yo, lè pou te tatwe, se yon inisyasyon l te ye. Se dan dè vilaj tribal, inisye sa a, fòk li fè yon ak pou l jwenn tatwaj sa a. Fòk li swa touye yon ous, w ap wè lè l fin touye ous la, li gen tatwaj ous la. Oubyen yon lyon nan tribi dAfrik yo. Lè sa a, yo tatwe l, yo tatwe l avèk bèt li touye an. Se yon rit inisyatik ke l te ye. Lè w gade w wè medam yo, yo renmen fè sa anpil, yo pran yon flè oubyen yo pran yon papiyon, yo tatwe sou yo. Men se paske moun nan pa konn siyifikasyon tatwaj, li pa konn siyifikasyon sa li ye. Lè w pran yon bagay sou ou, lè w tatwe l sou ou, li gon siyifikasyon, li vin atache avè w. W ap wè ke moun ki gen flè yo sou yo, lè y ap kòmanse, nan prime yo, nan jenès yo, y ap bèl anpil. Men y ap fane menm jan avèk flè a. Paske yo pa konn siyifikasyon an, yo ankre l sou yo konsa. W ap wè moun ki gen papiyon yo, w ap wè yo vole de gason an gason, paske y ap frivòl. Ou tatwe sa w ye a. tatwe sa w ye a, ou mete l sou ou, men w pa konn siyifikasyon l menm. Men lè w eveye, lè w se yon inisye ki konn sa w ap fè an, kounye a, w ap ka oryante moun nan. E malgre sa tou, gen dè inisye ki poko konn sa y ap fè a. Lè nèg la pran, lè nèg la pran, lè nèg la pran tatwe, li pa vle l sou li. Ou tatwe, ou tatwe, ou tatwe avi. Malgre w ap fè tout lòt bagay, ou ta retire tatwaj sa a, men tatwaj la, li make w etanke tèl. Li gen yon siyifikasyon ki ladan l. Paske, menm nan vi inisyatik la, gen de nivo nan, gen de nivo nan inisye. Nou gen dwa nan menm wout avèk Venerab Stevenson, men nou pa nan menm nivo konpreyansyon. Gen dwa nan menm wout avèk Venerab Stevenson, nou pa gen menm destine, nou pa gen menm wout pou n fè non. Inisyatikman. Wi! Misyon pa, misyon pa m gen dwa pi wo, misyon pa Venerab Stevenson gen dwa pi wo tou. E se la a tou, m pral aprann nou ke vi inisyatik lan tou, li gen de chaj, li gen de bagay ke l ap trete la, ke w ap trete avè l kounye a. Paske, lè w te inisye an, ou te vag, ou te lib. Ou pa t gen okenn redevans anvè pèsòn. Men lè w inisye an, fò w bat pou w te inisye tou. Se pa pran yon limyè epi, a, m te bezwen pwoteksyon, m antre anndan òd sa. Epi m fèmen tèt mwen la. Bon, depi y ap frape m la bagay, bon, e m konnen m pwoteje. Enben lè sa a, ou fè erè. Ou fè erè paske tout pouvwa ke yo ba w sou le materyèl, li gon tan. Li genyen yon wouaj, m te kapab di. Se sa k fè w ap wè ke gen dè apèl yo fè avèk antite yo. Se sa k fè w ap wè pi devan, w ap wè ke gen sim, gen batri. Poukisa? Paske espri a pa tout tan avè w. Ou fè apèl a espri a sou le plan. Men espri a pa tout tan avè w. Sa vle di ke fòk ou rete inisye. Sa vle di travay sa a, lè w vin inisye kounye a, li pral vin plis nan men w kounye a. Paske fòk ou gen konesans ki ale avèk inisyasyon an. Fòk ou genyen trenin inisyasyon an. Fòk ou travay pou rete inisye an. Paske, youn nan bagay ki pi di kounye a, se lè w fin pran limyè, epi w ap wè, ou rive yon kote, ou pi mal pase yon pwofàn. Paske limyè an pa briye nan ou, limyè a pa t jayi nan ou vre. Ou pa travay li tou. Ou pa travay li. Se paske ou pa travay li menm ki fè ke ou pa sanble avèk yon inisye. Ou vin pi mal. Paske poukisa? Ou vin lage kò w kounya nan de fitilite ou bezwen wè. Pa egzanp, nan tout moun k ap ekri m yo, tout moun k ap ekri m yo, pi fò ladan yo, si m pa di 90 pousan, men 60 pousan, yo tout, depi yo gentan ekri w, plap, yo di w, je veux devenir frère maçon. Lè sa a menm sa m di l, m di, Poukisa w vle vin fran-mason? Kisa w konnen de la franc-maçonnerie? Ki objektif ou bezwen anndan la franc-maçonnerie? Enben, li pa lòt bagay non. Nèg la bezwen, lè l anndan chanm masonik la, nou gon bagay n ap desann la, papa. L ap mande l, l ap mande l 100 000 dola. Epi demen maten la, papa, l va di, a, Dyab la papa, l desann yon bagay la papa, l fè 100 000 dola kach la. Sa yo, sa yo se sa k pwojeksyon nèg la. Men l pa konnen ki sa li rele dèyè l. Paske franmasonri pwojte yon bagay ba ou. Vye frè la nan avèk ti kostim yo la bagay sa yo. E ou wè bon bagay ou di sa, figi nèg yo toujou pèch wi. Figi nèg yo lè y ap antre anndan yo, yo serye yo bagay. Sa vle di ke ou konprann, si m la nan sèk sa, m ap evolye, m ap monte. An pati, genyen l vre. Men, lafranmasonri se pou konstwi le temple intérieur. Le temple intérieur, se travay ou travay yon enèji, paske tout enèji an nan ou deja. Tout enèji an nan ou deja. Se sa k fè w wè ke lafranmasonri chwazi senbolis sa pou l di w ke l ap w ap konstwi. Se kisa w ap konstwi? Se ou menm. Se èt enteryè la. Paske nan mitoloji endyèn nan, yo t ap chèche yon kote pou yo mete tout pouvwa ke lòm genyen. Lè Krishna parèt, li di, A, ann mete l nan yon pyebwa. Gon lòt dye ki di, Non, l ap twò fasil, lòm lan ap monte l pral pran l. Gon lòt ki di, Ann mete l nan yon pwi. Lòt la di, Non, Gon lè, y ap pral nan pwi a kanmenm, y ap detere pouvwa a, y ap pran l. Enben, Krishna di, enben, m ap mete l nan lòm, paske li p ap chèche l anndan l, sa k anndan l nan li nan. Enben, se sa, se sa l senbolize. Paske yon vrè espirityalis, nou pa pral nan limen balèn ankò non. Nou pa pral nan limen balèn ankò non. Vrè espirityalis la, l ap fokalize l, l ap fèmen je l, li fè de mantra. Pap, pap, louvè pòt sa louvè, louvè sa, louvè pòt pou l ouvè yo, louvè arkàn pou l ouvè yo, san ke l pa bezwen nan tout pale anpil, nan tout lòt bagay siy ke lòt òd pral genyen. Paske jan m di w lan, lè w inisye, lè ke ou pran yon inisyasyon fizikman, se yon pouvwa tanporèl ke li ye. E pa okenn nèg ki pral demontre m ke se fo sa m di. Paske, jan m di w lan, yon maten, ou mèt gen tout dekoupin sou latè nèt. Yon maten w ap leve, ou p ap viv menm. E w ap gen pwoblèm plis pase yon pwofàn. Sa yo rele pwofàn nan. Sa yo, bon, ban m di yon moun ki poko dekouvri limyè. Paske tèm pwofàn nan, anpil lòt moun tou pa konprann li. Sinon tou m kapab di jeneral kòlèg, nou kapab di pwofàn nan se yon moun ki hors du temple. Ok? Yon moun ki hors du temple. Poukisa? E Mohamed Venerab la, e nou nan yon òd. Ok, lè l ap fè teni, ou ka la, yon bagay ke n ap pataje. M anndan an. Men, ou menm ou deyò a, ou nan pavi tanp lan, ou se yon pwofàn. Men se moun ki nan pavi tanp lan ki pa gen aksè pou l antre anndan tanp lan ki se pwofàn. Donk, imedyatman ou antre nan tanp lan kounye a, ou pa pwofàn ankò. Ann ale pi lwen toujou. Pou n evite panse, jan frè Mancini te di l, pwofàn, lè w di w pwofàn, ou kòmsi w se yon bèt pou sa, ou pa moun pou sa, se yon familie, ou santi w kòmsi w se yon moun ki ki hors de sosyete a, ou p ap viv. Se lè w vin inisye, se lè sa w di bon kounye a m moun. An kèlke sòt, m pa pral di l vrè, e nan yon sans e figire, m kapab di ou ta vle gen rezon wi. Paske gon konesans ou vin aki, ki vin fè w santi w yon lòt moun. Se yon lòt nesans ke l ye. Paske l di sa nan Jan, e se pa antre anndan manman w ankò pou w vin ne de nouvo. Men se yon pwosesis, se yon pwosedi ke li ye. Ke Lemèt Jezi frè nou te di, men ki jan pou ne de nouvo. Donk, de se fè, inisyasyon, moun pa inisye moun. Mwen menm, m kapab gen yon kapasite, etanke venerable mèt, pou m fè w sibi etap inisyatik yon òd. Men, inisyasyon se o jou le jou ke l ye. Mwen menm avèk venerab la, nou vin la pou n mete w sou chemen an. Paske yo di w nan yon pawòl, suis la main qui te guide. Anben, men sa k ap gide w la, se pa yon men fizik ke l ye. Men sa ki anndan w. Ok? E sa m te di talè a, pa janm pa fè enstan w konfyans. Se sa k anndan w lan k ap pale. Sa ka rive w pou w ba l lavwa o chapit reyèlman, kòmsi pou eveye l konsyans, konsyamman, pou di wi, sa k nan mwen an pale, men sa l di m pou m fè. Nou la etanke venerable mèt, etanke òm espirityèl, nou la pou n mete w sou chemen inisyatik lan. Men lè w fin inisye, pa panse ke tout bagay fini pou ou. Non. Se lè sa ou pral pran de seri de frap nan vi an. Sa, bon poukisa m antre nan bagay sa mesye? Bon sa k ap pase la a? Men m bezwen 25 goud pou m pran dlo m pa kapab, epi m gwo sesi m gwo sela. Tout sa se nan etap inisyatik lan ke li ye. Frè nou, Mèt Jezi te pase pa li menm. Frè yo yo maltirize misye, yo bay misye gwo fay, yo kloure misye, yo sapata misye. Tout sa son etap ke li ye. Jiskaske l vin jwenn evèy enèji mistik ke l ap chèche a. Li fin pran tout etap yo, li pran tout frap yo. Gen moun ki nan wout ki ede l, gen ki abandone l, gen ki rive avè l, gen ki di monchè menm si m rive la avè w m p ap moute sou kò avè w non, pa moute pou kont ou. Men l moute pou kont li, li jwenn enèji kristik ke l ap chèche a, li vin Jezi le Kris. Kris la se yon enèji ke l ye. Se yon etap inisyatik ke l ye tou. Se yon limyè ke l al jwenn. Ki fè ou wè kounye a la ou vin pran, ou wè l fè tout plak sa nan mond lan, li vin sòti yon egregò, li vin sòti yon enèji.